Corinthiens 2, vèsè 10 di konsa. À qui vous pardonnez, je pardonne aussi. Konbyen fwa Bondye padone ou menm? M pa Bondye, men sa m padone. Ou pa Bondye? M bouke. Kerine, nan ki simityè w ap antere m? Non, m pa kè nan ki simityè. M ap vide w atè la m chache wout mwen deja. M pa kapab avè w. Men sa w ap fè. Talè, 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 talè. Oh! Yo si w ban mwen layita fè m mwens mal, oke? Gade, se mari w w ap touye. Touye m byen. Ale, ale, ale. Ale, mete fòs. Èske w gen fòs? Wi, Bicha. Oke, oke, ale, ale. Bicha, jodi a m ap vide w atè. Pankò, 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 pankò. Pankò non, cheri. Men, cheri, w achte sèkèy la deja? Depi m fin touye w, m pa kè nan ki son antere, m pa kè nan ki son. Ok, ok, ben, ann al labank, m bay ba w tout kòb yo anvan, cheri, silvouplè. Ou wè jodi a la, m pa kè de kòb, m pa kè de kay, m pa kè de pitit. Se vide m ap vide w atè. Gade, touye m, cheri, ban m nan tèt anba la. Bicha, w ap fè tansyon moute m. Ok, ok, talè, talè, talè.